Wi, sa se kanè a. Oubyen sa se kat BEP ou genyen an, pou retire l la. Kounye a, pou itilize l nan kès sa, men kòman pou mete l. W ap mete li konsa, pati etwal la bò dwèt ou, epi pati tras la tou bò dwèt ou. Epi ou foure l ladan l. Depi l antre, depi ou mete l nan kache lò a, l ap tou rale l pou kò l. Lè l fin rale li, kounye a w ap fè yon ti tann, li pral ba w kote pou w antre kòd ou a. Ou antre kòd ou a. Depi ou fin antre kòd ou a, epi ou fè konfime. Epi yo mande w ki kont ou genyen. Mwen pa m nan se yon kont la route, paske se sou nimewo route mwen m fè l. M peze sa. Apre sa yo mande m kisa m bezwen fè. Kòm mwen pa gen kòb, m bezwen wè ki kantite kòb m genyen. Se kòb mwen m bezwen wè ki kantite m ye. Consulta su saldo. Epi, yo mande m kijan m vle enfòmasyon an. Èske se nan papye oubyen nan vit sa menm m ap gade la l ap sòti? Hein, desea su información por pantalla. Yo di se non. Epi yo pral ban m yon papye pou sa. Apre sa yo di m. No tiene saldo. Oh, yo di m pa gen kòb. Wè? Nuestra archivo indica que su saldo insuficiente para satisfacer el monto requerido. Men kòm m pa gen kòb, yo mande m èske m ap fè lòt operasyon. M di non. Epi kanè a pral sòti. Ya. Eso. Sòti. ¿La perdiste? Ya.